Hola, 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 zanmi konpatriyòt k ap viv Brezil menm jan ansanm avèk mwen yo. Kòman nou ye? Nou tout anfòm? Bon, m vin fè yon ti pale rapid rapid avèk nou sou kesyon kowonaviris la k ap vale teren nan tè Brezil la la. Bon, nou konn kòman bagay yo ye deja. Se mèt kò ki veye kò, pa gen moun ki pral siveye tèt pa w pou ou. Si ou pa pran prekosyon, pyès moun p ap pran prekosyon pou ou. Alò, m vin fè yon ti pale ansanm avèk nou, m vin pataje eksperyans pa m ansanm avèk nou, kòman mwen menm mwen ap jwe trè byen la pou m pwoteje tèt pa m, paske si w pa pwoteje tèt pa w, m di w sa ankò, pyès moun p ap pwoteje l pou ou. Donk, afè kowonaviris lan pa gen jwèt ladan l, se tout bon. Dayè, prèv lan byen gran devan je nou la, anpil moun deja enfekte Brezil la, e n konn kòman bagay yo ye la. E nou tande sa k ap pase ann Itali, se doktè k ap chwazi moun ki pou viv ak sa k pou mouri. Alò, pa gen jwèt nan bagay yo. An nou kontinye pwoteje tèt nou. M pral pataje kèk ti eksperyans pa m ansanm avèk nou, kijan m fè mwen menm pou m pwoteje tèt pa m, paske kounye a jan bagay la ye la, anpil travay kòmanse fèmen, nou konn kòman mouvman yo ye, tout moun nan kay la pa sipoze ap sòti san bezwen, si ke yon kay gen plizyè moun ladann, nou ka chwazi yon grenn moun ki pou sòti ladann, ki pou al fè makèt, paske nou gen dwa gen machin, mèt gaz, bagay sa yo, paske nou konnen famasi, si gen moun ki bezwen achte remèd, fòk gon moun ki pou deplase nan kay la, plizyè moun pa bezwen sòti alafwa. Mwen menm, lakay mwen, se mwen menm ki jwe wòl sa yo, makèt, famasi, kèlkeswa sa l ye a, se mwen menm, paske pa gen lòt moun lakay mwen ki sòti. Bon, pou m pi kout nan sa ke m ap di a, paske videyo a p ap twò long, men kèk ti konsèy ke m ap ba nou, se sa m fè mwen menm, alò mwen m ka pataje l ansanm avèk nou. Pa egzanp, ou menm ki nan travay toujou travay, ou poko fèmen, ou pa konn kisa y ap deside, mwen menm espesyalman, men kisa m fè? M chwazi al travay avèk inifòm travay la ban mwen an. M soti lakay mwen avè l, m al travay nan travay la, m retounen lakay mwen avè l, m pa al avèk rad pa m pou m chanje. Sa vle di m bezwen mete yon kontwòl sou rad mwen ke m ap sikile nan lari an. E lè m antre lakay mwen, premye sa m fè, m sot travay, m antre lakay mwen, kisa m fè? Depi deyò a, m dezabiye m, sa vle di kòm m rete nan yon kote ki fèmen, e m ka fè sa mwen menm. Men depi lakay mwen pandan deyò sou galeri, mwen etire mayo m, mwen etire pantalon m, mwen voye yo sou yon liy deyò a, mwen tire bagay nan pye m, m tou mete yo nan solèy. M antre lakay mwen a boksè sou mwen. Dezyèm bagay mwen fè, m antre nan banyelo rapid. Alò, ti videyo sa m ap fè a la, yon moun k ap, kèlkeswa kote w ap viv la, l ap itil ou. Men, m fè l espesyalman pou konpatriyòt mwen yo k ap viv Brezil. Paske Brezil m gentan konn kòman sitiyasyon an ye. Ou konprann? Premye sa m fè, dezyèm bagay m fè, m antre nan banyelo touswit. M benyen, m byen savonnen kò mwen, apre sa, menm sèvyèt m vin on ti jan pa fye, m oblije kite grenn dlo sou kò m, sa, tout sa se perèz wi ki nan kò m. Men, menm lè m siye kò m a sèvyèt, apre sa m pran l m voye l sou liy nan, m mete l nan solèy ankò, paske m konnen viris sa l pa ka viv kote k cho. Tout sa yo se prekosyon ke nou ka pran. Se pa moun ki di m fè yo, se mwen ki fè yo ki pou pwoteje tèt mwen paske imajine ou menm ki gen timoun, ou sot travay nan lari, byen ke ou pa t gen kontak avèk pyès moun, pou ou panse ou pa t gen kontak avèk pyès moun bagay sa yo, e ou antre lakay ou avèk rad travay ou sou ou, sa vle di ou gen dwa pa gen viris la nan men w bagay monte, ou pa konn nan kisa w te kole, si ou sot nan bis, ou pa konn nan kisa w te apiye, lè timoun ou kouri ap vin jwe sou ou, timoun nan e timoun li ka kouri mete bouch li nenpòt kote, pou nou pran plis prekosyon depi deyò nou dezabiye nou. Nou konprann? E lòt bagay ankò, doktè pa rekòmande moun mache avèk mask lan si ou pa gen maladi a. Nou konprann? Men pou nou menm perèz ankò toujou fè nou ap itilize mask. Bon mwen menm kòm m te gentan achte yon kach la, wè sa k rete ladan l? Men sa k te rete ladan l paske m pa konn itilize yo defwa depi m itilize youn fini m fini m voye l jete. Ou konprann? Kounye a la, m vin ap panse, m di bon, si e konsa bagay la ye la, paske pral gen rate de mask sa yo lè w bezwen yo tou, paske se tout moun k ap achte yo, k ap stoke yo mete lakay yo. M di kisa m ap fè? Bon, m te desann yon zòn ki rele Campinas, moun ki Goiânia ap konprann sa, men e pa sèl Campinas ou ka jwenn li, m pa konnen kote ou ka jwenn li, men m achte sa, sa li menm li vrèman pwoteje w. Ban m di nou, pa egzanp, gen anpil Ayisyen m konnen ki travay nan Uber machin, Uber moto, sa k ap fè entregador, nou konnen sa, men kijan nou itilize l. Sa ankò pi bon ke mask lan toujou. Pa egzanp, ou menm ki ap fè chofè Uber, ou devan, moun nan dèyè, oubyen ke ou pa gen kontak ansanm avèk li vre, ou pa konn kilè moun nan ka touse, ou pa janm konnen, moun pa fè moun konfyans kèlkeswa moun li ye a nan moman sa, sou kesyon maladi sa. Se mèt kò ki veye kò. Men li, m achte sa, li byen itil mwen, ou itilize l konsa. Pa egzanp, m mete l nan nen m la konsa, l tou pran bouch mwen. Li tou pran bouch mwen, epi li kouvri tout kou m konsa, sa vle di m pa gen kontak avèk anyen pa dèyè do m, menm lè moun nan ta touse, pwoblèm pa l. E depi m vini sot, depi m soti nan lari, m pa, jan w wè l ye a la, sa vle di menm, depi w wè m fin mete l la, menm pa annafè avèk figi m ankò. Menm pa annafè avèk figi m. Lòt bagay, kòm mwen itilize moto, menm lè w pa itilize moto, sa ap itil ou. M achte sa a tou, nou konprann? M achte sa a tou, mwen itilize l konsa pou m pwoteje bra m. Nou konprann? M ap montre nou sa se eksperyans pa m, m itilize sa tou pou mwen kapab pwoteje bra m. Nou wè li? M moute l jis anba mayo m la konsa. Moute li jis anba mayo m la konsa. Men ni. Alò, jan bagay la ye a, m oblije pataje eksperyans mwen ansanm avèk nou paske kowonaviris la, kisa l ye? Ou kapab sèlman ap pwoteje tèt pa w, ou bliye moun, pa egzanp, ou kapab fè ti pale ansanm avèk li, moun ou konn gen ti kontak ansanm avèk li, menm lè li pa pre, nou toujou bay distans 1 mèt la, nou respekte l. Si m ap pwoteje tèt mwen, m ta renmen pwoteje yon zanmi m tou. Se sa k fè m fè ti videyo sa konsa, pa egzanp. Toutotan mwens moun genyen l, m gen plis chans pou m pa janm genyen l mwen menm. Men toutotan plis moun genyen l, se plis chans m genyen pou m ka genyen l tou. Ou konprann? Men ni. La a, sèl pwent dwèt mwen ki deyò. E menm pa annafè a bouch mwen la ankò depi w wè m nan lari. Nou konprann? Sa vle di la a, sèl pwent dwèt mwen ki deyò, si pou enfekte, si viris lan nan pwent dwèt mwen la, depi m pa gen kontak avèk bouch mwen, nen m la a, zye mwen, dayè kas moto a toujou kouvri zye m. Ou menm ki nan machin ou pap ka itilize kas, men la ou vrèman pwoteje. Epi rive w rive lakay ou, premye sa w fè retire tout, retire sa yo. Rive w rive lakay ou, premye sa w fè retire sa yo, w ale sou lin ou voye yo kote k gen solèy. Wè li? Voye yo sou lin kote k gen solèy. Tout sa k te nan pòch mwen, men ni kle, Bous, telefòn, tout sa k te nan pòch mwen, m tou kite yo deyò sou tab paske m te manyen yo pandan m te nan kontak sa. Anvan m al benyen, non, dèfwa m toujou antre nan douch anvan. Lè m soti nan douch, m pran sa yo. Ti boutèy alkòl sa a, m toujou mache avèk li nan lari. Sa a, m kite sa a lakay mwen. M toujou mache avèk sa a nan lari. Lè m fini, m pran yon ti papye ijyenik, m mouye l nan ti alkòl sa a, m pase l sou kle a ki te nan men m, sa a m t ap plede manyen lè m te nan lari. Epi m pase l sou bous mwen. M gon ti tab deyò lakay mwen, m mete yo nan yon ti lè solèy. Si kote viris la te ye a, m ap touye l mwen menm. Lòt bagay ankò pou nou konnen, yo rekòmande w ke e swa ou la pou w toujou lave men w souvan, pou w toujou lave men w souvan e avèk savon, ou sipoze pran 3 minit pou kim savon an ret nan men w. Nou tande? Ou sipoze pran 3 minit pou kim savon ret nan men w, alò m te tande yon senatè oubyen yon depite ki te di w pou lave men w chak prèske chak 20 segonn, e kawoutchou yo konn boule yo bezwen vin bay moun konsèy. Ou sipoze lave men w, mwen menm mwen fè l chak 30 minit, sa ka rive antre 30 lan, 34, li 35 oubyen l 29 oubyen l 25, men mwen itilize l m fè l chak 30 minit, m bay tèt mwen sa kòm objektif, kèlkeswa sa m t ap fè a m kite l m al lave men m. Lè w fin savonnen men w byen savonnen w kite l kim savon an sipoze fè 30 sipoze fè 3 minit nan men w. Se espas de tan sa yo bay si mikwòb la nan men w l ap mouri kim savon an l ap moute epi l ap tiye l si mikwòb lan te gentan nan men w. Aprè sa w rense men w men bagay ou pa janm konnen w floup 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 ou pa pran pasyans ou pa gen tan pou fè l ou pa pran prekosyon pou fè l byen. Gen diferans antre lave men e mouye men. Si w pa gen yon tiyo ou lave men w konsa, sa vle di ou pa mete savon, sa vle di ou mouye men w. Ou sipoze lave men an, ou sipoze lage savon an poud oubyen savon nou konnen an blòk jan l konn ye a, oubyen fab kèlkeswa sa l ye a, oubyen likid, ou byen savonnen men w, ou kite l fè 3 minit ladan l, aprè 3 minit ou rense men w. Sa vle di mwen menm lè m ap fè l poutèt pou m ka pran ti tan ki se 3 minit lan, kisa m fè? M chante yon ti chante, m poze m, epi m ap bagay konsa pou lè a pase. Epi lè fini m lave men m. Apre sa m rilaks anndan kay la, m kapab vire kote m vle, m kapab vire kote m vle paske m konnen m gentan byen dezenfekte kò m. Lòt bagay ankò, yo di nou, e swa w lave, yo toujou konsidere pou lave men w plis. E swa w lave men w oubyen ke ou itilize alkòl la. Sa vle di si w fin byen lave men w, ou pa sipoze, ou pa menm bezwen al itilize alkòl la ankò, sa vle di fòk ou ka Ou gaspiye youn ou ekonomize lòt la. Alkòl la ou itilize l nan espas kote ke ou pa gen ou pa gen rapò avèk dlo, ou pa ka lave men w. E sa k fè yo mete alkòl la nan tout biwo, nan tout kote w ap antre, sa vle di ou pran ti alkòl ou pase nan men w. Ou konprann? Li menm li dire yon ti tan ki aprè sa ou sipoze aprè yon nonb de tan fòs alkòl la pase, viris la kapab toujou nan men w e sa k fè yo toujou rekòmande w pou lave men w trè souvan. Sa vle di si w gaspiye dlo savon, epi w ekonomize alkòl lan. Si w pa ekonomize alkòl lan, e w lave men w avèk savon. Sa vle di, si w ap gaspiye, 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 on lè pral gen rate sa sou mache a. E sa vle di, nan makèt, yo pa pral vann ou 3, 4, 5 sa on sèl kou. Sa vle di fòk tout moun achte youn pou tout moun ka jwenn. Sa vle di se ou k pou ekonomize, se ou ki pou fè bagay yo avèk bon kontwòl. Ou tande? Alò se ti konsèy sa m te pote pou nou, e nou kapab byen aplike yo. Lè m pwoteje tèt mwen, mwen bay yon zanmi yon konsèy, li pwoteje tèt li, sa vle di risk lan diminye e pou kowonaviris lan antre sou mwen, antre sou fanmi m. Ou konprann? Men toutotan plis moun genyen l, ou pa sansibilize moun pou fè moun yo eseye pran tan yo san yo lave men yo, epi sansibilize moun yo bagay sa yo, lè plis moun genyen, lè plis risk lan ap ogmante, chans lan ap ogmante ou menm tou ou ka vin genyen l. Alò se ti konsèy sa m te pote pou nou, na kapab fè sa m di nou an, jan m di nou an, sa vle di eksperyans pa m mwen pataje ansanm avè nou. Sa m di nou an la, si pou m pran ladann, sa pa, si pou m pran ladann m ka toujou pran, men sa k pral fè sa se yon ti neglijans. Sa vle di m gen dwa fè l chak jou, chak jou, chak jou, gon jou m pa deside fè l, epi e jou a menm m te an kontak avèk kèlkeswa sa l te ye an, nou konprann? Epi depi w toujou fè pridan, sa vle di w diminye risk pou w ta enfekte. Men sa vle di nenpòt ti neglijans ou pote, ou ka toujou pran ladan l. Sa vle di ti videyo sa a, ou menm tou ki gen antouraj ou, sa vle di E ti videyo YouTube mwen m konn fè, ti videyo bagay komik mwen m konn poste sou chanèl bagay pou m fè moun ri, men sèt fwa si m pa e ti videyo sa m fè l se pou ou menm lè w gade l ou kapab sove vi yon lòt e lè w sove vi yon lòt toutotan w fè plis moun fè pridan ou menm tou e w ap diminye chans pou w ta pran nan maladi sa. Sa vle di m pa fè videyo pou m mande w pou w al like paj mwen, pou w al abòne avèk mwen. Ou sèlman mande w pataje l fè yon lòt zanmi w wè l kòman ke li menm tou gen kèk ti bagay li te neglije ke li kapab retounen sou desizyon yo pou kòmsi pou l pran swen tèt li paske afè maladi kowona a li pa jwèt. Imajine w 500 mil moun gen maladi a yon sèl kou. Kounye a la pa gen lopital pou resevwa tout moun sa yo. Kisa y ap fè? Y ap di w rete lakay ou, kèlkeswa jan w santi w lan, wa rele, wa tèl bagay, tèl bagay. Kounye a risk pou mouri an vin pi gran, men toutotan gen mwens moun ki gen maladi an, moun lopital yo ap kapab jwenn swen. Toutotan gen plis moun kounye a la, e menm jan avèk Itali kounye a la, y ap chwazi ki tranch daj moun ki pou viv, kiyès ki pou mouri. Anlè 80, 60 yo, moun sa yo, yo plis riske pou yo mouri paske yo plis bay jèn yo swen. Yo pa kapab reponn avèk tout ka sa yo genyen yon sèl kou. Imajine nou si bagay sa rive menm jan isi an tou. Dayè nou menm deja nou se etranje e nou konnen nou se Ayisyen ankò. Si gen pou neglije, yo kapab plis fasil neglije nou. Sa vle di nou tout gentan wè kote m ye ansanm avèk nou an. Sa vle di pitit tè a, m toujou panse y ap priyorize yo. Alò toutotan nou fè plis pridans, nou pran plis prekosyon, e lè sa li menm li ap diminye chans pou ke m pran yon lòt pran l, yon lòt pran l. Ou pataje videyo a, ou fè yon zanmi w wè l, sa li trè enpòtan, si w te ka chèche l pou jwenn li, m te achte l Campinas. Alò kèlkeswa moun ki nan Brezil, ou ka chache yon kote tou. E si w pa jwenn li tou, m pa konnen, ou gen kèk mayo lakay ou pa itilize, ou koupe manch li, ou wè sa m di w lan, yon gwo mayo ou pa itilize, ou koupe manch li, ou fè sa jan l ye a la, ou wè sa m di w lan, sa menm m achte l, e pou sa yo vann li menm, sa vle di pou moun ki ap itilize moto, bagay sa yo, pou mete l pou epanye pousyè, men kounye a la menm, li vin plis ankò itil, e ou respire trè byen ladan l, ou pa gen pwoblèm, ou wè sa m di w lan, sa vle di li byen bon, l kouvri tout kou w la, ou konprann? Se youn nan rezon ki fè isit. M toujou bay tout zanmi m konsèy sa a. Ou malere yo, ou pa gen mwayen pou achte yon machin, bat pou gen yon vye moto. Ou pa gen mwayen pou achte yon moto, bat pou gen yon vye bisiklèt lakay ou. Nan moman sa a la, bis, zanmi pa m, m pa konseye w pran bis. Kòm yo di gouvènman an pral pran desizyon pou l kanpe bis yo, men si l ta fè sa ankò, l t ap mye. Bis, lè w moute bis, chans pou w pran kowona a, li vin miltipliye. Sa vle di, si w gen yon vye bisiklèt lakay ou, lè w pral fè ti makèt ou, lè w pral fè ti afè w, ou pa gen kontak ansanm avèk moun, ou sou ti bisiklèt ou, ou alèz. Si w gen yon vye moto w, ankò mye, ou tande? Sa vle di, fòk ou fè efò a, menm lè ou konnen se pa yon bagay ou pral itilize chak jou, chak jou, men ou gen yon vye bisiklèt lakay ou, li ap itil ou anpil. Alò, se ti konsèy sa m te pote pou nou. Maladi a, kisa k rèd nan maladi a ankò? Se pa yon maladi depi w pran l ou konnen ke ou pral mouri. Dayè nou konnen li plis frajil pou granmoun yo. Kisa k rèd nan maladi a? Se yon mesye yo rele w strès. Ou wè strès lan? A la minit la yon moun pataje yon videyo avè w, li moutre w yon moun ki gen kowona, nan menm moman ou santi w vle gen yon ti grip. Nan menm moman ou santi ou anvi fè yon ti touse. Mwen menm espesyalman, m te nan travay la, m chita m ap manje konsa, gen yon dam ki parèt bò kote m nan, m tande l fè èh èh. Mesye vant mwen plen a la segond. A la segond vant mwen plen, kounye a m oblije fè yon jan m demaske, m demaske, m fout jete manje a, m retire kò m. Se perèz la wi! Se strès la wi ki fè sa. Ou konprann? Toutotan w ap wè moun gen maladi a devan ou, strès la ap kale w. Bon, mwen, pou m byen di nou, gad jan cheve m byen lèd la, m t al nan yon kwafè, kijan m pral gen kè pou m al chita anba men yon nèg la pou l ap pase nan tèt mwen, pase nan figi m? Kisa pou m fè? Prekosyon! M oblije kite cheve m jan l ye a, ou konprann? Epi, e sa pou fè wi, kòm prekosyon? Se diminye risk pou gen maladi a, ou kite cheve w jan l ye a, paske m panse strès sa yon jou l ap fini. Pa gen anyen ki kòmanse k p ap fini. Men kòm nan moman tout moun ap jere sitiyasyon an, ann jere l avèk anpil prekosyon mezanmi. Videyo sa w pataje l ou fè yon lòt zanmi wè l, w ap diminye risk pou maladi a ta pwopaje pi rapid nan peyi an. Alò nou m di nou sa ankò, nou menm nou se etranje, si maladi sa ta rive eklate jan li eklate an Itali an, sa vle di nou menm n ap gen pwoblèm paske m santi deja nou se Ayisyen, sa ka rive yo vin neglije nou, sa ka rive yo bay priyorite avèk pitit tè a, avèk lòt nasyon tou. Ou konprann? Se pa konnen m konn sa k pral fèt non, men ann fè plis pridans. An nou lave men nou jan m di nou an, ou ka bay tèt ou, kèlkeswa kote w ap travay, pa gen patwon ki ka enpeche w fè yon ti kanpe pou w al lave men w. E m konnen tout travay, si w ap travay ki poko, yon travay poko fèmen, w ap toujou, y ap toujou, ou isit lan pa gen afè, ou gen aksè avèk dlo, avèk tout bagay nèt, savon, y ap met bagay likid pou lave men w, y ap met alkòl, si yo mete yo pa fè neglijans, se fè yo. Ou menm si travay ou fèmen tou, Ou gen moto, ou gen machin, ou chwazi fè Uber, ou paske nan lè sa yo si bis kanpe, si restoran fèmen, bagay sa yo, anpil bagay yo pral, demand lan pral ogmante, sitou pou moun k ap fè Uber, k ap fè trafik bagay sa yo. Men kounye a risk lan l ap vin ogmante pou ou tou paske ou pa konn ki jan de moun w ap pote. Se youn nan rezon ki fè, aprè chak fwa ou fin gen kontak avèk katon yon moun pase, E nan machin ou si w ap fè Uber, katon an, aprè chak fwa w fin gen kontak avèk li, toujou pase yon ti alkòl nan men w. Toujou pase yon ti alkòl nan men w, chak fwa w fin gen kontak avèk katon an. Si se kòb moun nan ap ba ou, chak fwa w fin pran kòb la, ou men ou gon kot yon bagay ou fèmen kòb la ou lage l, epi toujou pase yon ti alkòl nan men w. Ou tande, bagay la se konsa l ye, mwen menm, m travay tou nan bagay sa yo, aprè chak fwa m fin fè yon entreg, aprè chak fwa m fin fè sa m ap fè a, m pran, m gen ti alkòl mwen, m toujou mache avèk li, m pase yon ti alkòl nan men m. Lè m lakay mwen, m itilize dlo m avèk savon m, lè m deyò, m itilize ti alkòl mwen. Se sa l ye, antoulèka, e ti mesaj sa m te pote pou nou. Lè w pataje l ou fè yon lòt zanmi wè l, e w ap diminye risk pou maladi a rive sou ou, w ap diminye, w ap ede yon lòt moun tou pwoteje tèt li, pwoteje fanmi l. Paske ou sipoze pran sa kòm prensip, nou tout pa gen dwa al deyò nan kay la yon sèl kou, paske jan bagay la vin ye kounya la, nou oblije kite yon moun riske pou lòt yo ki lakay li a, paske nou tout pa ka riske yon sèl kou. Si gen yon pwoblèm, fòk gen yon lòt ki pou kanpe. Oke? Se ti mesaj sa m te pote pou nou. E mach, fè l mache, tout zanmi nou, m konnen kominote ayisyèn nan anpil nan Brezil, fè yo wè li, epi fè yo pa neglije. Oke?